Jodi a m kanpe devan tout moun pou m defini sa k adiltè. Èske adiltè la, se lè w gen de madanm se adiltè oubyen lè w gen yon sèl? E m ta renmen konn ki lè w se adiltè. Amèn! Amèn legliz la. Kesyon m poze, èske se lè yon gason gen de madanm li fè adiltè? Nan Pwovèb 6, vèsè 32, Salomon kanpe di konsa, Se moun fou ki fè adiltè. Salomon di l. Kounye a, Salomon te gen 1000 fanm. Si Salomon te gen 1000 fanm, li di se moun fou ki fè adiltè, alò m vle w kòmanse konprann, se pa kantite fanm ki fè adiltè. Amèn. M pral fè yon li yo pou n tande. M pral fè yon li yo pou n tande. Se pa afè pa m m ap di, se Labib ki di afè l. Bondye beni w legliz la. Bondye beni legliz la. Adiltè a se pa nonb de fanm ki fè adiltè, men se lè kouche madanm frè w. Lefè ke m konnen frè James marye, si l kouche madanm li, nou fè adil. E daprè lalwa te dwe touye ni mwen, ni madanm nan. Amèn. Sela vle di, jan n ap repete pawòl yo, Bondye di pèp mwen ap detwi fot de kone, fot de konesans. Se pa de fanm ou gason ki fè adiltè, men se lè w kouche madanm frè w ki fè w fè adiltè. Nan ansyen kontra, se yon sèl moun nou te jwenn ki fè adiltè. Selon 1 2 Samyèl 12, sèl David ki fè adiltè, paske David pran Batcheba madanm Ouri, apre sa l touye Ouri. Tandiske Labib di sa, David te gen yon pakèt ma, li pa t janm fè adiltè. Kon l pran madanm Ouri fè adiltè. An men mwen menm, m vin ouvè je m sou sa. E pa lè yon gason gen de madanm fè adiltè, tande. Si nou bay pèp Bondye a manti. Mwen li lapawòl pou nou, m fè nou konprann sa nou pa t konprann nan. Se pa de madanm ki fè nèg fè adil, men daprè Labib se lè w kouche madanm frè w. Bib la modi bagay konsa piga nou fè l. E lapawòl ki di, e pa mwen menm ki di.